prezidan, m te fè sakrifis la. Si m p ap fè Sweet Micky, m ap peye. Men toutotan Sweet Micky egziste, Sweet Micky an gon liy, e fò m respekte liy Sweet Micky an, menm jan m fè yon kwatèt. Nan kwatèt la, nou jwe de mizik fransèz, mizik italyèn, mizik japonè, mizik chinwa, so reggae, donk nou fè djaz, donk pa gen betiz ladan l. E nan kwatèt la, m fè djok la tou. Nan kwatèt la, m di, nou pa byen a nèg ki rele Sweet Micky a. Men Sweet Micky se yon vilgè pèsonaj k ap di betiz. Men m pa wont ke Sweet Micky se yon vilgè pèsonaj. Se mwen ki kreye pèsonaj la, e se sa l ye. Sweet Micky se yon vilgè pèsonaj, si w vle. Se konsa l ye. Lè n derape, nou derape. Lè n deraye, n deraye. Dèfwa n deraye twòp, dèfwa n pa deraye ase. Men tout moun konnen ke Sweet Micky ka fè nenpòt kisa. Ou konprann? Donk si yon moun pa kontan, epi dayè, atansyon. Non, Martelly ou fè erè la. M gen enpresyon ou tèlman vin rive yon kote ou deraye Martelly, menm ou menm ou pa ka fè diferans ant Martelly a Sweet Micky. Pa fè sa monchè. Pa gen okenn diferans ant Martelly a Sweet Micky. Dayè epòk ou te prezidan de la repiblik, menm jounalis w ap bay entèvyou, yo jwenn Sweet Micky lakay ou. Ok, pa fè sa, ou tèlman rive nan yon nivo ou vin pa ka, ou pa gen kontwòl Sweet Micky e Martelly. Ou pa ka fè moun sa Martelly. Ou toujou pa, ou te toujou konn di betiz, menm lè w gen kostim prezidan sou ou a. Ok, pou mwen m pa gen okenn diferans ant Sweet Micky e Martelly. Pa fè moun sa. Ou pa ka fè sa. Moun k ap rele anmwe jodi a paske Sweet Micky deraye. M ta renmen poze yon kesyon, poukisa lè m t ap deraye dèyè Jesi, pèsonn pa t vekse? Se paske Jesi se yon milat? Oh! Non, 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 Martelly, monchè. Jesi se manman Roberto Martino, oubyen m pa konnen an. T-Vice. Ou te nan polemik avèk yon djaz ki rele T-Vice. Se nòmal, ou te rantre nan tout fanmi T-Vice. Ok? Epi tou moun te toujou konn gen pwoblèm avè w lè w ap di betiz Martelly. Se pa jodi a Ayisyen gen pwoblèm avèk Martelly lè Martelly te konn di betiz. Moun te toujou konn gen pwoblèm avè w. Moun te toujou konn di ke ou se yon nèg, ou se yon nèg pou moun. Yo te toujou pa vle timoun tande w lè w ap pale, lè w ap chante. Gen yon pakèt mizik ou fè ki te konn bay moun anpil plezi. Mwen menm m pran anpil plezi nan kèk mizik ou te konn fè. Ok? Ou fè gen kèk mizik ou te konn fè, pa egzanp mizik Mayi ak diri, pwodui de liks nan yon peyi. Kote yon pèp chita l ap, mwen menm toujou di nan tout zanmi m sa, mizik sa se mizik prefere m nan tout mizik ke w fè. Ou te konn fè anpil bèl mizik men lè w kanpe pou w di betiz tou. Se depi lontan ou te konn pwoblèm avè w Martelly, lè w ap di betiz. Se pa yon kesyon de ou te konn pwoblèm avèk Jesi. Jesi te manman nèg yo te konn nan polemik avè yo. Ok, polemik fout djaz a djaz. Ok, tout moun te konprann poukisa w t ap antre anndan Jesi. Ok, se polemik tou epi tou. Pou n te ka gen plis fanatik, pou n te fè plis hit, ou te rantre nan yon polemik avèk T-Vice. Men Jesi avèk Liliane Pierre Paul, ki se yon jounalis, Jean Mona ki se jounalis, se de bagay diferan Martelly. Fò w pa fè moun sa. Fò w pa fè moun sa. Ok, fò w pa fè moun bagay sa. A monchè. Donk se yon afè de koulè oubyen se yon afè de kiyès ke w atake? M pa kwè se renmen yo pa t renmen Jesi non. On ti moso, youn nan bagay m panse ki vin fè ke sa w ap di yo jodi a choke anpil moun, se lefèt ke kominikasyon pèmèt yo rive. Jodi a gade nou nan bon moman nou live. An 90, fen ane 2000, li t ap difisil jodi a pou nou. Donk avèk entènèt, bagay yo rive bokou pli rapid e timoun gen aksè avèk yo. Moun yo twouve sa yon ti jan dwòl, e gen de kote, tankou n ap fè. Moun yo twouve sa yon ti jan dwòl. Sa jounalis la ap di la li menm? Ke sa Martelly ap di yo pa dwòl, betiz yo pa dwòl, yo twouve sa yon ti jan dwòl. Se pa misye ap bwose Martelly. Men sa fè m di w Ayiti pa gen jounalis menn. Jounalis ap bwose Martelly, paske se anfas Martelly li ye a, yo twouve sa yon ti jan dwòl. Atò pou yon nèg kanpe sou yon cha l ap debake chapit atè, l ap antre anndan manman moun, anndan manman yon jounalis, epi misye di yo twouve sa on ti jan dwòl. Yon jounalis djòl bòkyè Ayiti sa yo monchè. Festival la yo kritike w anpil paske te gen anpil timoun lè w di betiz. Bon, tout timoun ki nan yon festival a 3 zè di maten, yo pa timoun ankò. Festival la m fin vre la a 4 è edmi di maten. Donk tout timoun ki nan yon festival a 2 zè, 3 zè di maten, yo pa timoun ankò. Epi tou, epi timoun, epi se lè m di betiz ou jennen de timoun yo. M te wè sou entènèt yon timoun, sou entènèt m te wè yon timoun ki gen apeprè 9 an a 10 an, k ap bwè byè, ki t ap fè, ki jan yo rele bagay sa, k ap twerk nan yon bar. Li gen 9 a 10 an daprè mwen. Yon byè nan men l, l ap twerk. Yo pa pran sa pou betiz, yo pa pran sa pou yon bagay grav, yo pa pran sa pou yon krim. Se de mo m di a ki se betiz la. Fè atansyon. Mwen menm se sa k fè m p ap kanpe. M vle jodi a eklate sistèm sa a. Sistèm blòf la. Sistèm rezo mafya sa a. Yon rezo mafya. Jodi a pran pòz yo pa vle m pale. Men pa vle yo pa vle m pale. E paske se dèyè yo m ye. M ap redi w li. Lè m te dèyè Jesi, lè m te dèyè T-Vice, yo pa t plenyen. Ou te nan polemik avèk T-Vice mon frè. Sa se de bagay diferan, ou te nan polemik avèk T-Vice, ou t ap di betiz, ou t ap rale anndan yo met atè, sa se te polemik djaz, a djaz, Jesi se manman T-Vice, ou te konn di Jesi betiz, sa se te, epi moun te toujou kont ou, lè w te konn ap di betiz. Men jodi a, kòm mwen dèyè yon sistèm, e sa fè sistèm nan mal. E m ka ba w non yo la a, ou vle m ba w non yo? pa bezwen rive jiske la. Non, m ka ba w, non, se yon sistèm ke n ap eseye eksploze. Ou konprann? Donk, jodi a, si yo ka fè tiye m, y ap fè tiye m. Si yo ka fè m pa soti, y ap fè m pa soti. Paske, mwen menm m ap voye mizik. Yo menm sa ap veye. Y ap veye pou yo detwi mwen, paske petèt gen moun ki di an 2021 m ka prezidan ankò. Èske w wè sa? Èske w wè m sanble yon moun k ap fè kanpay? Èske w wè m sanble yon moun ke sa enterese? Si sa te enterese m. Peyi yon peyi kaka li, ou ka prezidan ou reprezidan ankò Martelly. Ou ka prezidan ou reprezidan, ou pa wè ou kanpe channmas, chak ba, ou tande channmas, chak manman w rale pou atè epi moun yo bat bravo. Yon peyi, yon peyi simagri. Trou de merde jan wè Trump di a. Ou ka prezidan ankò, reprezidan ankò monchè. Ah. Epi pa di si wap fè kanpay, ou lè w te kanpe nan jounal Etazini ou te kanpe ou te di ou sispann patriyòt la. Ou pat konn si w tap prezidan ankò. Pa di w pa sou fè kanpay monchè. Ou te kanpe nan jounal, lè sa lwa prezidan potko menm danse nan tèt ou. Ou te kanpe ou te di ke pandan wap pale avè m la, avèk jounalis la, ou sispann patriyòt. Sa sa vle di lè w te di sa? Ou pat konn si w ta pral prezidan? Ah. M t ap fè atansyon. Èske w wè m sanble yon moun k ap fè atansyon? M pa fè atansyon. Men yo menm yo pè. Epi paske yo pè, epi kounye a, yon moman se vòlè m vòlè, yon lòt moman se pitit mwen ki vòlè, yon lòt moman se pitit m di, yon lòt moman se ameriken m ye, ameriken wi, mwen ki te ameriken an, yon lòt moman se m tiye yon jij. Se menm konplo a k ap kontinye. Men m p ap kanpe. Alò pou n tounen sou kanaval la, ou di gon lè ou ka konprann. E sou sa Martelly fin di a la, mwen menm m pa pataje, gen kèk bagay vre li di, nèg yo fè anpil bagay met sou do l vre. Mwen m pa pataje ide sa yo. M just kont Martelly nan yon stil ke li kanpe etanke yon ansyen prezidan k ap mete betiz atè. Men m pa mete nèg ap mete chay. Sa se Ayiti, nèg k ap rekrimine w lan li menm li pi mal pase w. Epi chak nèg ap defann alye yo, chak nèg ap defann bò pa yo. M pa nan bagay yon nèg di l vòlò. Pa gen yon prezidan Ayiti ki pase pa vòlò. Pa gen youn nan nèg sa ki pase ki pa vòlò. E poutèt sa m pa nan di mwen. E se sa k fè m kont Jovenel. E se la m kont Jovenel. Si Jovenel li menm li vle fè diferans, se pou li stop Martelly. Nan kanpe di betiz. Men Jovenel pa ka kanpe sou yon cha anfas Martelly, Martelly ap di betiz, wè li menm l ap griyen dan l, se bat bravo. Lè sa Jovenel pa sanble moun menm. Jovenel pa sanble, dayè Jovenel pa sanble yon prezidan tou. Si m ka konprann anpil volonte ke l genyen, men si w pa ka stop Martelly k ap di betiz a, monchè Martelly ou yon ansyen prezidan w ye, ou pa ka fè sa. Dayè se yon mank de respè pou ou tou, nèg la kanpe sou yon cha, ou anfas li epi l ap di betiz. Ou konprann? Ou montre ke se tchoul Martelly ou ye Jovenel. Paske lè Martelly te fè yon deklarasyon, yo te mande l, yo te di l l ap pede di betiz bagay li ta renmen, li vin, lè sa l te kandida. Li te reponn, m te renmen repons li te bay la anpil. Li te di ke lè l te konn ap di betiz, pa t gon moun, pa t gon prezidan ki pou stope l. Ebyen li menm li pral stope sa. E men kounye a l pa prezidan ankò, li toujou ap di betiz, Jovenel ou pa ka stope l. Sa vle di ou menm, ou se yon pil fatra Jovenel. Laisse-moi te dire mon frère, ou se yon pil fatra, ou pa sanble anyen devan Martelly. Oubyen ou sanble yon pope ke Martelly ap jwe. Ok? M sezi wè avan yè Jovenel k ap chante a. Sa vle di peyi a tèlman ap byen mache Jovenel ap chante. Bravo mesye. Ou konprann? Sa vle di, si Jovenel te vini pou l fè yon bagay vre, se pou Jovenel kite ankèt Petro Caribe a mache. Se pou si Jovenel montre moun, li vle montre yon moun, li vin fè yon bagay tout bon pou peyi a. Se pou Jovenel kite ankèt nèg yo ap fè sou Petro Caribe a mache. Kite ankèt la fè chemen l. Kite yo entèpele, kòmanse entèpele jèn gason. Kite yo kòmanse entèpele moun. Kite nèg kòmanse pran kòd. Lè sa pèp ayisyen ap wè w ap travay. Men lè w bloke ankèt la, ou fè kòmsi w di se pou yo pa pèsekite, se pou yo sispann ak pèsekisyon politik. A monchè Jovenel. Tout moun wè se kouvri w ap kouvri pou kouvri w ap kouvri pou anpil nèg ki pase nan gouvènman, nan lòt gouvènman, patikilyèman gouvènman Martelly a, ki kraze lajan, ki gaspiye lajan. W ap kouvri pou yo. E pa okenn ankèt ou kanpe pou pèsekisyon politik. Nou menm politisyen ayisyen, depi y ap fè yon bagay pou bagay la mache, nou di nan se politisyen politik, nou bloke l. Pa fè moun bagay konsa Jovenel. Pou ayisyen wè w vin travay, ou vin kont, w ap kont kòripsyon vre, se kite ankèt Petro Caribe a mache. Se pa di m di mesye ki fè ankèt yo, yo bon yo menm. Men kite ankèt la mache. Len ap akize lòt, lòt la ap di lòt, epi jij la, lè sa m t ap konn tout nèg ayisyen Ayiti ki vòlò, tout politisyen ki vòlò. Konprann? Ou t ap wè, yo t ap akize Don Kato. Don Kato t ap akize yon lòt, lòt t ap akize yon lòt. Paske jan w wè senatè Youri te di la, koripsyon an Ayiti se yon espageti. Ou konn yon spaghetti ou pa jwenn bout fil spaghetti a, lè y ap antre nan, sa di sa ap akize sa, sa ap akize sa, jij ap entèpele sa, sa ap rele sa. Ou t ap konn tout nèg nèt ki vòlò nan sans sa la. Mwen menm Jovenel konsèy kite ankèt la mache. Kite ankèt la mache. Mwen bon m wè sa se yon defi li ye pou Jovenel. Ou pa ka kite ankèt la mache vre paske ou konnen si w kite ankèt la mache, anpil nèg madan Martelly ap pran kòd, anpil lòt nèg ap pran kòd, nan privè, nan bagay, tout nèg, anpil jounalis tou ap pran kòd. Anpil jounalis tou ap pran kòd. Gen jounalis ou wè k ap vote ponpe, yo tout gen ti chèk yo anba y ap jwenn nan gouvènman. Anpil jounalis ap pran kòd. Ebyen si mwen ou menm Jovenel, m t ap kite ankèt sa mache, m t ap kite ankèt la fè ti chemen l. Ou t ap wè nou tout Ayiti t ap konn ki nèg ki vòlò, ki nèg ki pa vòlò. Mwen pa goumen a Martelly, mezanmi. Anpil nèg mwen, anpil nèg ap atake m sou Facebook, kòmante, fè vye kòmantè. M pa gen pwoblèm a Martelly mwen menm kòm moun. M gen pwoblèm a Martelly etanke ansyen prezidan ki kanpe jodi a k ap pede di betiz, ok, ki toujou konpòte l menm jan l te ye a. Se pwoblèm sa m gen a Martelly. M pa gen okenn pwoblèm a Martelly ankò. Di Martelly te prezidan vòlò. Pa gen yon nèg ki kraze prezidan Ayiti ki pa vòlò. Ok. Se ankèt Petro Caribe sa ta pral fè nou wè valè vòlò ki gen nan peyi a. Men Jovenel pa vle ankèt la avanse. Lè e kote la m gen pwoblèm a Jovenel. Ok. Paske Ayiti, se ti nèg ki vòlè kabrit la, ti nèg ki vòlè bannann nan, se li k al nan prizon. Gwo zotobre pa janm al nan prizon. Mwen m wè Brezil anpil nèg ap pran prizon. Gwo tèt, gwo chèf, gwo ansyen gouvènè ap pran prizon. Mare yo mete yo nan prizon. Peyi sa konbat koripsyon. Men lè ou pa okenn nèg an Ayiti pa janm pran prizon, zotobre pa janm pran prizon, se ti malfektè, se ti vòlè kabrit, ti vòlè bannann k ap pran prizon an Ayiti. Ki ko, lè sa n ap di, ou di m w ap konbat koripsyon. Kòman w pral konbat koripsyon la? Kite yo kòmanse mare jenn gason, kite yo kòmanse mare gwo zotobre. Ok, lè sa a, mwen ap konbat koripsyon. Mwen menm, m pale tou, anpil moun di mwen pale. Men fò m pale, se peyi m. Ok, se peyi m, m renmen peyi m, m ta renmen peyi m pran yon souf. M pa fè sa pou okenn lòt objektif. E mwen pakèt nèg ap pede pale sou rezo sosyo, jodi a la peyi Dayiti chaje jounalis pa konn kote yo sòti. Ou konprann? Ah, monchè, fuck is this? Èske sa vle di nan kanaval la, si w demare a 10 è, ou p ap di betiz, men apati de 3 zè di maten, ou bay tèt ou yon deadline? Non, apati de 3 zè di maten. Gon 2 zè. Non, non, non. Gon lè entènasyonal. Nan ki peyi pou Martelly yon kanaval yo di yon kanaval ap fini a 2 zè di maten, Martelly di chapal la nuit a 10 zè di maten l ap fini. E pa gen moun ki ka kanpe l pou l pa fini a 10 zè di maten. Se sa li di, se sa m di w, se Martelly ki prezidan, Jovenel pa prezidan. Jovenel se yon pope. E misye pwouve se nèg bòn li ye, se yon nèg Martelly chache nan tou kote, nan tou rin kote l te ye a, Martelly mete l prezidan. Men Martelly k ap dirije. Misye pa gen okenn pouvwa. Vizavi de Martelly, misye pa gen okenn pouvwa. Konprann? Ah, monchè. Si l pa dizè l onzè. M kwè se onzè. Se yon lè entènasyonal. Ou gen pou wè menm chèn televizyon pase nenpòt kisa. Radyo pase nenpòt kisa. Se yon lè entènasyonal. Yo bay dwa pou sa. Paske apati de onzè, timoun pa sipoze kanpe nan lari, timoun oubyen nan televizyon. Oubyen paran w ap jere ki chanèl w ap gade. Se sa k fè yo bay film yo rating, yo di w PG, Parental Guidance, fè atansyon film sa gen bagay ladan l. Moins de 10 ans, moins de 10 ans, se ou menm kòm paran ki pou eseye fè atansyon pou timoun ou pa nan lari. Men betiz la ap lage. Èske w wè sa m vle di w la menm? Paske betiz la. Kote jounalis sa sòti menm? Mwen Guy Wewe. Se Ayiti chaje jounalis yo di ke kounya gras a rezo yo, YouTube bagay Ayiti chaje jounalis. Hein? Aprè mwen bon. Chaje. Aprè m wè yon bagay make, m wè. Yon bagay make, Gracia Delva korije kaye lapolis. M enterese m al kouri gade m wè Gracia Delva, pou yo di Gracia Delva k ap korije kaye. Bon kaye ki moun Gracia Delva ka korije? M oblije kouri al gade entèvyou a pou m wè, paske m wè l titre Gracia Delva korije kaye. Lè m al gade m wè. Jodi a la nou gen yon pakèt paj YouTube ke pwòp senatè, depite ap bay ti kòb anba anba pou yo fè pwomosyon pou yo. Ou konprann? Lè yon nèg rete ou di Gracia Delva, kay ki moun wè. Si w te di m, si w te di mwen, si w te di m kèk nèg andan korije kaye, si w di m René Senatus korije kaye yon moun, si w di mwen Patrice Dumont korije kaye yon moun, ou konprann? Si w di m lòt nèg korije kaye, m ta konprann. Men Gracia Delva, kaye ki moun Gracia Delva ka korije mezanmi? Lè y ap di, ah, aya. Monchè, gade monchè, Ayiti son peyi pwoblèm. Nèg ap bay ti kòb anba anba pou yo ka voye l moute sou rezo sosyo, epi lòt la menm ap radote. Bon, mèsi.